Kòman nou ye? M salye, m salye tout Fedlame ki pral gen chans, ki pral gen posiblite gade videyo sa a. Nou konnen non pa m deja se Fredly Jean Baptiste, e jan ke nou di l, nou konnen mwen se manadjè Fednaelle, e jan nou di l, mwen se manadjè tout Fedlame yo. Ebyen, mwen mande nou rantre nan baz, repliye. Et ceci, c'est un ordre. M mande nou rantre nan baz, repliye. Je répète, repliye, rantre nan baz. E m pa vle pou nou ap ajite, m pa vle pou nou ap fè tèt cho. Ok, gon nivo ke atis nou an ye, gon nivo ke Fednaelle ye, nou pa dwe nan tèt cho sa yo ankò menm. Nou pa nan kous a okenn moun, jan m toujou di sa, m ap redi l, nou pa nan kous, nou pa nan konpetisyon okenn moun. Nou nan konpetisyon avèk tèt nou, lè nou gade nou nan glas, lè nou gade nou nan miwa, pou nou travay, pou nou toujou gen pi bon vèsyon de nou menm. Nou pa nan kous, nou pa nan konpetisyon okenn moun. Chimen siksè, chak moun trase yon jan. Nou tout la n sou highway a, youn ap fè 95, youn ap fè Turnpike, youn ap fè 75, youn ap fè 441. Nou tout gen dwa pral menm kote, men nou pa pase pa menm chimen. Nou pa anvye, nou pa jalou, nou pa egri de okenn moun. Please, jan nou toujou di, ann fè silans, ann travay, ann fokis, epi n ap kontinye pouse ti bourik nou. M pa vle nou pral joure anba pòs moun. M pa vle nou pral babye anba pòs moun. Chak moun ap regle biznis yo. Dèfwa, m vle pou nou fokis plis sou Fednaelle pase nou fokis sou lòt bagay lòt moun. M pa vle nou pran nan entimidasyon, m pa vle nou pran nan pwovokasyon, m pa vle pou nou pran nan kapris moun, pou moun ap jwe nou. Ok? A bon vin, pwen dansèy. Sa k bon an, pa gen djòlè moute yon pankat di li bon. Moun konnen sa k bon an. So please, m ap mande nou rantre nan baz, repliye, je répète, rantre nan baz, ceci est un ordre. Rantre nan baz, repliye. M bezwen nou. M bezwen nou fokis sou Fednaelle. Mwen la, mwen pran an konsiderasyon chak fwa nou tag mwen nan yon mesaj. Paske travay la m p ap ka fè l pou kont mwen. Se ansanm n ap fè l. Nou ban m fè yon djòb, n ap ede m fè djòb la. Lè n ekri m, lè n inbox mwen, m reponn. Se paske m bezwen pou n toujou gen pi bon vèsyon de nou menm, paske zye m p ap janm ka rive nenpòt kote. Ok? Fokis sou Fednaelle. Fokis lan se li l ye. Nou anpil, m konnen nou fò, nou pwisan. Rantre nan baz. M bezwen nou.